Depi lè sa tou, m ap toujou ka di Macdonald Jacquet, anpil love pou ou, ok. Mwen pa rayi w, anpil love pou ou paske ou fè, ou ede m konnen anpil bagay e ou fè anpil moun konnen. Menm lè m te konnen, se pa ou menm ki antre m nan sinema. Mwen te still nan sinema. Ou te pase nan MJF e lòt ti gwoup bagay sa yo. Èske pandan w nan gwoup la, yonn nan moun sa yo oubyen yonn nan tèt yo pa konn di konsa, yo anvi pase yon moman avè w oubyen yo anvi ansanm avè w? Bon. Kesyon an lou, hein? Kesyon an lou, wi. Non, m ap reponn wi. Si ke ou parèt anfas mwen, m prè pou peye pòt kesyon w poze m nan. Men ki pi move moman w pase nan vi ke w pa ta renmen pase ankò? Non, gras a Dye. Moman ki plis remake m, lè m te rete Petyonvil, m ap desann anba lavil pou m al lekòl. Bonjou, bonswa fanatik. Jodi a m santi m trè kontan pou m retounen ansanm avèk nou. Sa fè lontan ke n ap tann yon bèl show sou chanèl la, sa fè lontan ke n ap veye dosye ke m gen pou nou yo. Men se domaj, nou te oblije pran yon ti tan pou n ka pote bon bagay pou nou. Ebyen jodi an la, nou pral fè nou fè konesans ansanm avèk yon aktris ki, waw! M pa ka di l, paske aktris sa tèlman rèd, li tèlman byen jwe, e lè manzè ap act, li montre w sa pa gen jwèt ladan l. Ebyen aktris sa ki se Léa. Nou pral lakay Léa jodi an la pou nou fè nou konnen tout bagay de Léa. Yon sèl bagay, kote m jwenn li an m ap mete men sou li. Sa vle di pa gen pwoblèm paske show a se pou li l ye, entèvyou a se pou li l ye jodi a. Pa bliye tout lòt atis yo ap pase. E ou menm ki ta anvi pase, pa ezite, rele m. Anyy! Ale, lakay li m pwale. Fanatik jan ke m di nou an, nou pral lakay li. Oh! Mezanmi fanatik, men moun nan, on moun ke nou pral la, nou jwenn ansanm avè l la. La belle Léa. Bonswa frè Lavi, kòman w ye? Ou anfòm Léa? Mwen trè byen wi gras a Dye, e ou menm? Ok ok. Ka ou mèt avanse kameramann, ou mèt avanse paske gen bagay. E lakay ou m ta prale la wi Léa? Lakay mwen? Ya. Ou tap vin lakay mwen ou pa di m? Ban m di w, ou konnen entèvyou pa fèt pwograme. S on bagay mwen bay pa m nan, s on bagay m rive sou epi m di sa k ap fèt la. Di m non madam Léa, kote w ta prale konsa w bèl konsa? Non, m ap sòti, yon bagay m pral chèche. Ah, ebyen ok. Ebyen sa pa pwoblèm si m ta fè yon ti kanpe la m gentan poze w kèk kesyon pou fanatik yo ta konn yon bagay de ou. M. Bon, li pa pwoblèm non, kòm m gentan rankontre ansanm avèk ou m pa ka inyore w. Se sa, se sa. Yon aktris se yon aktris. Pa gen jwèt nan sa. Ann ale la belle Léa. E ou mèt mache kameramann. E nou pral kanpe la, ou konnen ti solèy lan ti jan. So, mezanmi gen moun wi, gen aktris wi mezanmi. Gen aktris fanatik yo. Gen vyann. Kòman gen vyann nan? Oh Léa, pa, èske pa gen vyann Léa? Kot vyann nan ye la? Oh, ou pa ka pa di m ke mari w p ap byen viv. Zanmi ak kreyòl avi, e sa w vin pale la? Ok, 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 tout choz. Nou pral kòmanse. Bon Léa, nou twouve nou nan yon andwa la ki pa gen kenn ti bwi epi moun p ap pase. M panse ke kesyon yo p ap anpil paske m pa vle deranje w twòp nan wout ou. Bon, m pa gen pwoblèm non ap kreyòl paske depi se atis ou ye, fò w ka mete w an pozisyon pou pe enpòt sa k rive a, ou konprann. Ebyen ok Léa, bon m panse ke si w prezante w bay fanatik yo, l ap pi bon pou fanatik yo ka konnen non Léa, ki kote l soti oubyen èske se vrè non w avèk tout sinyati w. Ok, ankò yn fwa, bonswa Rap Kreyòl Lavi, bonswa tout fanatik yo. Sa pral depan de lè ke n ap gade, nou pral gade videyo show a. E non pa m se Alexandre Joceline. E mwen jwe sou aktris Léa. Ok, ok. Alexandre Joceline. Bèl non, bèl non, bèl bagay. E Alexandre Joceline, se ou menm sèlman ke manman w gen oubyen ou menm se premye pitit manman w? Epi tou, kisa vrèman ki te antre w nan zafè sinema? Ki kote w soti avèk ide sa? M ap reponn avèk premye kesyon an. Se pa mwen menm sèl manman m genyen, ni papa m genyen tou. Mwen pa ni premye, m pa ni dezyèm. Ok? Fanmi m vrèman elaji. Epi pou koze sinema, depi lè m piti mwen renmen sinema. E mwen te jis vle devlope talan m. Mwen pa t gen chans pou m te rankontre de moun ki ka montre m avèk talan m. Lè ke mwen te lekòl, m ka di andeyò paske m se moun Jeremi. Lè ke m te lekòl Jeremi, m te toujou wè timoun yo ap fè ti teyat, ti cho. Mwen te konn jwe teyat tou, tankou lè dat fèt, moun yo ap fete, lè dat fèt chanpèt, tou sa, mwen te konn patisipe, nou te konn ap jwe. Depi lè sa a, mwen gen yon lanmou pou sinema. E lè ke mwen te vin antre Pòtoprens, mwen te nan yon twoup ki se TMTH, Petyonvil, TMTH ki se twoup Mistè dè Talan. Epi nou te konn jwe fim, nou te konn jwe nan kominyon, nou te konn al nan konsè, gen yon pakèt bagay nou te konn patisipe ladan yo. E se si fim nou jwe an se Lavi Dodo e bon yo pa lage li sou rezo sosyo a, men yo jis ap toujou toujou bay li, yo ba li plizyè kote, se mwen menm ki te aktris prensipal la. Oh! Sa vle di la, se pa feyton an ki fè w vin aktris non, sa vle di ou te gentan jwe kèk grenn sinema deja oubyen ou te gentan jwe nan yon sinema deja, se depi Ayiti ke ou gen talan sa men se pa kòmsi isit lè w rantre isit ou rantre tèt ou nan feyton, e pa isit Sendomeng ki fè w aktris. Non, se pa Sendomeng ki fè m aktris, se depi lè m te Ayiti mwen gen lanmou pou sinema. Ok. Léa, si sa pap deranje w, ki laj Léa menm? Bon, Léa gen on pil a on pakèt, on ti mwens tou, paske m gen 3 pitit. An gwo, mwen gen plis ke 1000 an. Se konsa bagay la ye. Bon, si m gen l m pa ka kache. Sa vle di la, Léa pa vle di nou laj li non fanatik yo. Antouka, jan n ap gade Léa la, Léa ta sanble se yon timoun 21 ane. Se sa oubyen plis? Bon, m pa konnen non, aprè nou ka devine aprè lavi. Bon, 32 ans. Ebyen, kòm ou devine, m pa gen pwoblèm, depi ou ban mwen l, mèsi anpil. Ok, Léa. E, Léa, èske aktris Léa vrèman tèmine etid li? Nan ki klas aktris Léa rive? E, èske ou kapab bay fanatik yo yon ti ide sou sa? Ok, m kapab bay ide sou vi mwen. Mwen te kòmanse, m ka di kindègadenn, se te Jeremi. Mwen te vin antre Pòtoprens, mwen te ap viv, premye lè m te antre Pòtoprens, mwen te ap viv avèk yon sè m, se te Kafoufèy. Mwen te vin lekòl nan yon kolèj ki se enstitisyon miks. Oh, enstitisyon miks e André Romalio. E la mwen te lekòl Avni Milè nimewo 115. Epi, mwen te vin al viv e Petyonvil. Pandan m te Petyonvil, mwen te vin antre nan Lise Nasyonal de Petyonvil. Pandan m te nan Lise Nasyonal de Petyonvil, mwen te vin kite li. Bon, m ka pa bay sa ki te fè m kite l, men mwen te kite li paske yo te fè tou nan depliyan m. Depi yo fè tou nan depliyan w, komokyèl w ap deyò. E m te vin kite li, mwen te vin ale nan yon kolèj Mòn Èkil ki se enstitisyon miks Domesson Pierre Jean. Se la mwen tèmine etid klasik mwen. Mwen fè segond a filo nan Domesson Pierre Jean. Domesson Pierre Jean, anpil love pou ou, se yon direktè mwen renmen anpil e timoun yo tou, m renmen nou, m konnen si n ap gade aktris Léa, on love pou nou. Ok, men t ap kreyòl la fi. Talè, ban m depi a fini. Ok Léa, m byen kontan ke ou bay fanatik yo yon ti kal de etid ou, de etid klasik ou, e nan ki klas ou rive tou sa. Gras a Dye ou tèmine sa, e pou bay inivèsite m konnen sa an Ayiti pa trè fasil, sitou lè fanmi lan pa twò bay. Kijan bay inivèsite an pase? Èske ou te gentan antre nan inivèsite oubyen ou pa t bay? Bon, kesyon yo e si w vle reponn tou wi. Bon, m pa gen pwoblèm, mwen ka bay enpe. E pou inivèsite, m ka toujou di l mwayen ekonomik pa t pèmèt mwen te fè yon premye pa, mwen te vin kloz, epi mwen te al aprann enfòmatik. Pandan m nan enfòmatik, mwen al aprann otelri. Pandan m nan otelri, kòmsi tèt mwen te vin cho. Mwen pa t gen yon vizyon, m te di lè m fini lekòl, se tèl bagay m ap aprann. Mwen te di konsa ke sa k vin devan m, m ap fè l. Mwen pa t fikse sou yon sèl bagay lè ke mwen te lekòl. Mwen pa t di, a, pandan m piti an, e tèl bagay mwen pral aprann, paske m pa t di konsa, mwen gen yon fanmi ki vrèman k ap ban m bakòp. M pa t panse avèk sa. Mwen te di, sa k vin devan m, m ap oblije fè l, mwen p ap nan bese triye. E vrèman vre, lè m te fini lekòl, m gen yon pakèt ti bagay mwen te aprann. M pa t vrèman kwense avèk memwa m. Ok, ok, se byen sa. Bon, m pa gen pwoblèm avèk sa non pou zafè kòmsi ou pran sa ou pran sa paske jan nèg defi yo di l la paske m kapab toujou di l paske show mwen an jan m ap di nou fanatik la se yon show ki la pou voye tout talan yo monte, tout talan ki kache yo monte e tout moun tou dwe pase nan show sa. Jan aktris Léa t ap aprann sa l aprann sa, sa pa yon pwoblèm. Ou konn sa k genyen? Paske w pa jwenn siksè nan yon sèl vi. Defi Powèt Revòlte di nou sa. Aprann tande bon mizik. Ok. E Léa, lè w te rive an Repiblik Dominikèn, lè w kòmanse, kijan lavi Repiblik Dominikèn nan te ye pou ou? Èske se annik ou rive epi w tou jwenn yon twoup ou rantre ladan l oubyen w te pase kèk ti etap kòmsi ke w pa t dwe pase nan vi an? Paske vi an se sa l ye. Fò pase etap pou monte, paske m panse ke si w pa t sot sa Ayiti, si pa t gen yon ti difikilte Ayiti, ou pa t ka vini la kounye a pou nou t ap, pou tout moun t ap gade w sou rezo sosyo ke w se yon gwo atis. Bon, mwen te soti Ayiti, m pa t soti Ayiti dèske mwen te gen yon pwoblèm avèk yon moun. Mwen te jis kite, nou konnen peyi an kòman l ye akoz de ensekirite. Se konsa gen anpil jèn ann Ayiti ki kite Ayiti poutèt yon sèl bagay, poutèt pwoblèm ensekirite. E pa mal peyi nou an mal dekwa pou n pa ka viv nan peyi nou an. Si n fini lekòl, nou ka nou ka e aprann metye, travay nan peyi nou, fè kòb. Men pwoblèm ensekirite koz nou pa ka rete ap chèche lavi nan lòt peyi, koz lòt nasyon ap imilye nou. Ok, e lè m te rantre nan an Repiblik Dominikèn, mwen mwen yon sè m ki te ban m bakòp. Mwen pa t nèke rantre pou m te vin stab. Mwen te konn fè ale retou, mwen te konn vin achte isit, m al vann Ayiti. Kounye a la, pwoblèm ensekirite a, jan ke m te di nou an, vin pase, mwen pa t abite, mwen pa t stab mwen Ayiti, mwen te antre an Repiblik Dominikèn, mwen vin stab mwen an Repiblik Dominikèn. Lè m te rantre, mwen te ansanm avèk yon sè m ki se Roselor Alexandre, yon gran sè m mwen renmen anpil, on love pou ou ma chérie. M se youn nan moun m renmen fanmi m anpil, tout fanmi m antye. Se lakay li mwen ansanm avèk li m te ye, epi lè m rive, m mete entèlijans mwen deyò. Nou konnen lè w antre nan yon peyi fò w ka stab ou nan lang lan. Mwen te kòmanse ale nan nan kou espanyòl, e n konnen lè timoun yo lekòl Ayiti, timoun nan mèt tèmine etid klasik li, li plis baze sou anglè. Men lè ke yo rive nan yon peyi se espanyòl yo pale, yo toujou kwense. Mwen te vin ale nan kou espanyòl, bon m pa t menm fè yon pakèt tan, mwen te vin jwenn travay. Mwen te gentan kite kou an, m al travay. Paske si m rantre nan peyi an, fòk nou peye bil. Admeton ke se avèk sè m m ap viv, m pa t ka lage responsabilite m sèlman sou kont sè m, mwen te al travay jis pou m te ka ede tèt mwen. Ok. Ok. Léa, nou pral poze w kèk ti kesyon la, m panse ke ou ta sipoze klè ansanm avèk nou, bay bay fanatik yo verite pou yo kapab konnen vrèman èske se sa. E gen yon ti bri k t ap kouri ki fè dirèkteman vin fè entèvyou a ansanm avè w. Eskize fanatik yo te gen yon ti bri. Gen yon ti bri k t ap kouri ki fè dirèkteman vin fè entèvyou ansanm avè w. Èske vrèman sa rive w pandan ke w ap jwe an epi gen yon fi ki wè w sou rezo sosyo a pandan ke w ap jwe nan feyton yo ki di kèt m renmen fanm sa, kèt fanm sa byen kanpe epi vrèman l rive sou ou li di Léa mwen renmen w oubyen li chwazi chèche konn kote w rete pou l al deklare w e ke l renmen w? M ka di, fi pa rive sou mwen pou deklare m yo renmen m pandan yo wè m nan sinema. Men mwen toujou gen anpil moun ki rankontre m nan lari, k ap felisite m pou jan pou jan m jwe. E sesi, lè yo monte sou rezo a pou pou wòl mwen jwe yo, yo pa pale byen ditou. Yo pa pale byen men m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Paske genyen l. Gen w ap jwenn moun ki renmen w, w ap jwenn moun ki pa renmen w. Konsa tou menm moun ki ki pa renmen w dèske w jwe nan wòl yo, souvan yo yo panse wòl moun nan jwe a se tip de moun nan moun nan ye. E pa sa ditou. Moun nan ka jwe yon wòl, yo ba l jwe jan yo ekri l pou l jwe a, li oblije jwe konsa. Se pa sa moun nan ye ditou. Men m pa gen pwoblèm a moun ki di yo pa renmen mwen, m renmen tout moun, m renmen moun, ni moun ki pa renmen m, ni moun ki renmen m, m renmen tout. Ok Rap kreyòl avi m ap tounen sou pwen sinema. Lè ke mwen te mwen isit mwen gen anpil ti gwoup mwen jwe ansanm avèk yo men yo potko kòmsi fè eko sou rezo a. Yo te sou yo sou rezo a, yo poko vrèman fè eko. Epi mwen te vin rankontre aktris Balina. M konnen gen moun ki ka konn kote k rele Duarte a, Kounya la, pandan ke l t ap penyen, mwen te abòde li, e vrèman vre, li te pran nimewo telefòn mwen, nou te fè, nou te pale. Epi, li te di m konsa ke, ya, li te di m konsa ke lè l ap bezwen moun, l ap fè m konnen. M te di, ok cheri, pa gen pwoblèm. Kounya la menm, li te vin rele m, bon, m pa raple m dat li te rele m nan egzakteman. Lè l te vin rele mwen, li te di m konsa ke yo bezwen moun, mwen t ale nan MJF Production, e chanèl lan se McDonald Jacquet. Mwen te ale pase casting, vrèman vre, e sou m ale jodi, an demen, yo rele m m al jwe. Depi lè sa tou, m ap toujou ka di McDonald Jacquet, anpil love pou ou, ok. Mwen pa rayi w, anpil love pou ou paske ou fè, ou ede m konnen anpil bagay e ou fè anpil moun konnen. Menm lè m te konnen, se pa ou menm ki antre m nan sinema. Mwen te still nan sinema. Lè m t al pase casting nan, li te pran m paske l te wè m gen talan. Si m pa t gen talan, li pa t ap pran m. Men anpil moun vin konnen m plis lè ke m te nan, m ap jwe ansanm avèk yo. Mwen te jwe wòl manman Ketura. Lè m ap mache, tout moun ap di, manman Ketura, aktris la, manman Ketura. E m pa ka rayi sa, m ap toujou ka met sa nan tèt mwen. E anpil love pou ou, blòdè. Ya, anpil love pou ou, blòdè. Ok? Ok, ok. Bon, pwen McDonald Jacquet a, vrèman, m wè l te fè anpil eko sou YouTube lan. So, m p ap touche pwen sa a, paske nou menm se pa sa ke nou vin fè. Nou menm nou vin chèche konn kijan talan an ye e poukisa talan la. Ok, aktris Léa, èske w gen mari nan kay? Aktris Léa ap viv lakay pa l. Ou pa gen mari? Wi. Epi w di w ap viv lakay pa w? Lakay mwen, m gen mari, wi, aktris Léa gen mari. Ok. Aktris Léa, èske sa poko rive w ou pèdi yon nwit avèk yon lòt gason epi w kite mari w nan kay la? Woy! Non, fòk nou poze w kesyon sa pou fanatik yo konnen vrèman kiyès ou ye. Bon, m panse ke menm lè m te konn fè sa, m pa t ap janm ba w verite a. M pa t ap, m pa konn fè l. Konprann sa m ap di w lan byen. M pa konn fè l. M pa tip de moun sa. M se youn nan moun, jan n wè m ap jwe a, m trè respekte tèt mwen. M renmen tout moun. M respekte moun, mwen toujou saj anvè moun. Men imedyatman m wè moun nan pase limit li, m ap toujou, m ap pale trè mal ansanm avèk moun nan. Pa kote pa maledve, m maledve. Yo toujou di lè yon moun nan frekan, li toujou gon jan li jere tèt li an sosyete, nan sosyete a, eskize. Sa poko rive m, e m pa kwè tou sa ap rive m. Ok, ok, se byen sa Léa, se byen sa. Bon Léa, kòm m konnen w nan wout ou, men gen lòt ti bagay ke m pral poze w kesyon sou yo la, m ta vle ke w reponn mwen. Èske pandan ke ou di ke ou te pase nan MJF, pa vre? Ou te pase nan MJF e lòt ti gwoup bagay sa yo. Èske pandan w nan gwoup la, yonn nan moun sa yo oubyen yonn nan tèt yo pa konn di konsa, yo anvi pase yon moman avè w oubyen yo anvi ansanm avè w? Bon. Kesyon an lou, hein? Kesyon an lou, wi. Non, m ap reponn wi. Si ke ou parèt anfas mwen, m prè pou penenpòt kesyon w poze m nan. E m ap reponn a tout mwen menm san manti pa ladan l. Ok. Non. Non, non. Mwen pa gen moun ki te fè m, ki konn fè m oken òf, ki konn poze m de kesyon ki or. Men, Léa gon bagay lakay li. Whatever kote Léa parèt la, jan m rantre a e konsa m ap sòti. Mwen konn ale nan MJF, m al nan, m al, m al jwe, m fin jwe, m rebak mwen lakay mwen. E tout moun k ap gade m la tou, depi se jèn ou ye, non w se li menm ki priyorite w. Ou konprann se vizaj ou, se li menm ki paspò w. Si ke m parèt nan MJF, m ap lage kò m nan MJF. Kidonk, penenpòt kote m rive m ap fè l. E vizaj mwen k ap vin parèt sal. Non, m pa tip de moun sa. M pa konnen tou, yo pa t gen anyen nan tèt yo. M pa konn si yo te gen l nan tèt yo, men fason m, karaktè m, li vrèman difisil. Se sa, se sa. Ou pa t pèmèt, ou pa t pèmèt yo rive sou ou? Non. Men m pa kwè tou yo t ap fè l. Ok, ok. E aktris Léa, E sa ke m ta anvi konnen, èske vrèman, ki pi, ok, ki pi move moman w pase nan vi w? Ki moman ke w pase nan vi w ke w pa ta renmen pase ankò? Avan ke w rive nan etap ke w ye a, malgre kòmsi ou poko wo menm jan avèk lòt yo, men ou espere w ap la. Men ki pi move moman w pase nan vi w ke w pa ta renmen pase ankò? Non, gras a Dye, m ka di m wo. M pa di m gen pou m wo, m wo. Tout moun ki anlè, k ap fè pale de yo menm, se yon jou, se anba yo te soti epi yo vin monte anlè. Mwen, m pa janm dezespere avèk lavi. Si pou m ta di m pase moman ki pa bon, m pase anpil moman nan lavi m ki remake m. Ok? Men w gen youn ki pi remake w. m pa gen pwoblèm m ka bay li. Moman ki plis remake m, lè m te rete Petyonvil, m ap desann anba lavil pou m al lekòl. Epi bagay yo pa t vrèman bon pou mwen, mwen konn sòti lakay mwen, kidonk m pa manje. Mwen konn sòti lakay mwen, m pa manje, epi mwen al lekòl, lè m rive nan klas la, m jis ap enjoy mwen avèk zanmi m, paske m se youn nan moun lè m gen pwoblèm, m pa janm ap mete moun okouran de pwoblèm mwen, m pral esplike moun kisa m genyen. Lè m rive lekòl la, m toujou ap enjoy mwen avèk zanmi m, n ap trip, n ap fè, n ap etidye bagay sa yo. Epi, lè pou m monte Petyonvil, m toujou ap fè jesyon ti kòb machin nan. Menm lè m grangou, m pa ka manje l. Sa k fè m pa ka manje l, fò m peye machin pou m monte. De Petyonvil avèk anba lavil, li pa prè ditou. E se si lapli nan kò m, blokis nan kò m, mwen grangou. Ou dakò? Se konprann mwen? Lè la, m ap mouye, m p ap mouye, m nan machin, m chita, m pa ka rive lakay mwen, epi grangou nan vant pa dous. Sa se yon bagay ki remake m, ki fè m mal. M pa di l te fè m mal, men se yon byen l ye kanmenm. Ou konprann? Fò m te pase l, fò m te pase l, fòk gen istwa nan lavi. Epi, se konsa sa te pase, sa vrèman remake m, lè mwen te konn gen estomak mwen k ap fè m mal. M pa t janm bay sa enpòtans dèske m te konn soufri. Mwen te konn soufri epi lè m vin ale gen chans ale kay doktè, yo pa menm jwenn mwen fè atak ilsè estoma, yo jwenn mwen fè ilsè estoma dwat. Kidonk yo di m paske mwen soufri ki fè m fè l. Sa se yon bagay ki remake m men m pa regrèt ke l te pase m, se pou konesans ki fè l te pase m. Ok se sa. Bon e nou rive nan fen show a la li a. Nou rive nan fen show a. Fanatik yo, mwen vle ke, mwen ta renmen ke ou bay jèn kap gade w yo, sitou sa kap swiv ou yo, sa ki renmen w yo ak sa k pa renmen w yo, jan ke w sot di l lan, se yon wòl ke wap jwe, e wòl la w sipoze jwe l jan ke yo ba w li an, pa vre? M panse ke kanmenm gen moun dèfwa ki ka wè w nan lari k ka vle tiye w pou yon bagay, pou senpman ti fim wi, pa vre? Non, sa se vre. Paske aktyèlman la nou gen eprèv de lavi k ap avanse an gran pa. E m ap tou di fanatik yo mèsi anpil. E nou pwouve nou te nou renmen nou e nou toujou renmen nou. Paske jan n ap avanse avèk feyton an e a gran pa, bon mwen menm nou menm staff lan k ap jwe a nou vrèman etone. Mèsi on love pou nou. Pandan m ap jwe eprèv de lavi mwen jwenn anpil moun k ap fè de kòmantè ki pa, bon m pa ka di li pa fè m plezi fòk gen sa. Gen moun ki di m madan izo, gen moun ki di m, gen moun k ap joure m, k ap di m de pwopo ki pa, ki pa vrèman bon. Bon, m ap tou lanse yon mesaj. Wòl lan m jwe a, e pa moun nan m ye vre. Léa s on moun, mwen renmen moun de tout mon cœur. Imedyatman moun nan gen yon respè pou tèt li, moun nan respekte m, mwen renmen tout moun. Tout fwa ke moun nan pa respekte tèt li, mwen p ap nan kontak moun nan pou sa. M ap chèche yon jan pou m abòde moun nan, pou m ede moun nan avèk son pwoblèm moun nan genyen, m ka ba l kèk kèlke ti konsèy k ap bon pou li. Men m pa yon moun jan n panse a, m ap jwe, n ap di m de pwopo. Bon, sa, m pa di nou piga nou pa di l, konprann, m pa di nou pa di l, men se wòl la yo ban m jwe, wòl mwen jwe a e pa tip de moun nan m ye vre mes amours. Menm moun k ap fè stil de kòmantè sa yo, Léa renmen tout moun, epi se menm nou menm ki pou ede nou avanse avèk travay lan. M pa ka di m pa renmen nou. Ok ok se byen sa m tap m tap bliye pale de feyton sa vre eprèv de lavi e son bèl feyton kap mache sou sou youtube lan m envite nou al swiv chanèl la ki se aktris Isabelle epi tou swiv mesye dam yo paske son bèl feyton bèl bagay bèl bagay e deja mèsi paske m gentan wè rive nan 10 k deja mèsi a tout fanatik bon Léa m pral kite w ansanm avèk Mikwo an, m pa konn si w vle m kenbe l pou w oubyen si w ap kenbe l pou w ta fè konsèy ke w vle an pase, konsèy ke w vle bay jèn yo pou l ta pase. Mwen ka kenbe l wi. Ebyen pa gen pwoblèm madam Léa. Non, m di w mwen ka kenbe l wi, m kenbe l. Kenbe l. Ok. Rap Kreyòl Lavi deja mèsi pou pou show a ou fèm patisipe ladan la menm lè son sipriz ou ban mwen paske m pat konn bagay sa ou konprann ou pa menm di m wap vin lakay mwen pandan map sòti epi m rankontrew mèsi anpil Rap Kreyòl Lavi e mes amours tout moun kap gade m la map pwofite di nou aktris Léa renmen nou e m renmen tout moun map voye yon salitasyon avèk fanmi m map di Bondye nan syèl lan mèsi Map di fanmi m mèsi epi map di tout moun ki toujou ap swiv mwen yo ni sak pa gen chans swiv mwen yo mwen renmen nou anpil e sesi jèn yo lè yon jèn nan sinema li pa osi fasil. Lavi l pa fasil ditou. Nou fè anpil sakrifis pou nou pote anbyans pou nou, pou nou gade, pou nou ke. Gen anpil moun tou, lè w ap gade yon feyton, chak moun gon leson moral yo tire nan feyton an. Se pou sa, fòk gen bon wòl, fòk gen vye wòl. Gen sa, gen sa nan lavi, nou konprann? Piga nou kouri ap di de pwopo ki pa vrèman bon. Nou eseye swiv pito. Paske menm moun, menm moun n ap joure, n ap di de bagay ki pa sanble la, e se si se menm moun sa a aprè lè l kontinye ap avanse, nou pral di konsa kèt, nou kè nou pral fè nou mal pou li. Nou pa eseye fè sa. Lè yon jèn ayisyen kite Ayiti, l al yon lòt peyi, bagay yo pa fasil ditou, anpil sakrifis. Fò nou gen gran may pou nou viv e nou konnen nou pa nan peyi nou. E antouka, mèsi mes amours, mwen kontan epi mèsi ak Kreyòl Lavi ki te fè m patisipe nan show a. Malgre son bri sou konsa, m just rive lakay ou e m ta pral lakay ou, bon ou pa t menm konnen, anfen. E avan m ale Léa, yon dènye kesyon. Trè rapid paske show a dwe dire 30 minit e m kwè ke nou prèske rive a 30 minit. E Léa, aktyèlman la sou kisa w ap viv? Èske w ap viv sou sinema oubyen w gen lòt bagay w ap regle? M pa viv sou sinema, wi mwen gen lòt bagay m ap regle. Ah ebyen ok. M panse ke nan lòt show ke n ap fè lakay ou an oubyen w ap desann nan baz nou, m panse ke ap gen plis pawòl k ap pale. Fanatik, deja yon gran mèsi. Mèsi a madam Léa. Ok Kreyòl Lavi, banm salye 2 moun, map salye Edoualdo Charité anpil love pou ou, Pouchon anpil love pou ou, e Rolando Pierre, tout moun ki toujou ap banm fòs avèk sinema kap dim piga m dekouraje anpil love pou nou, staff mwen an, m tèlman renmen staff sa son bagay ki waww, m gon ti gwo bebe nan staff la mezanmi se Vana gwo bebe, Isabelle ma chérie, Balina, Rosny mi amor, Charlotte, nou tout nèt Mickey, nou tout nèt m renmen nou anpil, anpil bigòp pou nou mwen renmen nou bagay la se konsa l ye e nap toujou rete fèm nap toujou rete dyanm pou nou kontinye avèk travay la e rap kreyòl la vin ginen nèg sa pou joure mwen nap joure l nap joure l Deja. Nou joure l anpil sou rezo a bon pa gen pwoblèm avèk sa li rive sou nou pa gen pwoblèm nap kontinye sa ke yap di nou ki pa bon pap fè nou fè bak avèk travay la e sa nap di yo tou ba nou fòs pou nou kontinye avèk travay la mèsi mes amours nou rete avèk show a nou pral gade a pa bliye ke ti feyton an abòne pataje like se sèl sa nou ka fè pou nou ankouraje nou voye yon zanmi w al gade al gade l voye yon fanmi w al gade l se sa epi fè yon zanmi w pase vin pran anbyans lan si l gen strès lakay li jan ke nap jwe nap retire strès on love pou nou. Dakò, mèsi fanatik e yon gwo kout chapo pou Mèt Jid tou m wè ki jwe nan Eprèv de lavi ke w bliye. Ebyen fanatik, n ap rewè ankò, one love.